Bèl ti kilòt wouj. E ki laj ou ti pitit? Ki laj ou ti pitit? Mwen menm? Non, ti pitit ki dèyè a. 20 ans. Oh, sa pa koko 20 ans non. Hey, m di w depi w chita pou sa la. Hey, hey, banm di nou. Banm di nou yon bagay. E pa w di m ou pa janm mastibe. What? Non. Pa fè sa. Banm di, si n ap pale, pa bay manti. Kòman ou pa janm mastibe a? M serye, m pa konn mastibe. Ou genlè pa konn sa k mastibasyon. Mastibasyon se lè w pran dwèt ou oubyen w fouye l oubyen w woule l. E sa k mastibasyon an wi. I know, m pa konn fè l. Ou pa konn fè l? Tann, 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 tann. Ou pa janm eseye yon fwa? Non. Pa fè koken. M santi w ap fè koken menn. Hey, w ap fè kaka? Ok. M konnen, m konnen l ap bay manti. Ou kwè m ap fè l deja? I don't know why, I don't know why l ap bay manti. M pa konn poukisa w ap ban m manti. M pa konn poukisa non. Men espere w ap bay manti an pou yon bon koz. M pa bay manti non, m pa konn fè l. Ok. Ti zozo oubyen gwo zozo? Ti zozo. Oh! Oh, nou gen lontan nou pa jwenn yon repons konsa. Pale avè nou cheri. Poukisa e ti piti an men e pa gwo a? Paske avè l m alèz, se li m renmen, li nan sans mwen e sou li kòmsi. Ok. Kounya la si w t ap von bon, m toujou ap di voye mesaj pou nèg ti zozo yo, medam yo toujou ap lapide yo. Men kòm ou menm ou son fanm ki renmen ti zozo, voye yon mesaj bay ti zozo yo, bay chouchou yo. Mesaj. M ap di nèg ti zozo yo. M ap ankouraje yo, m ap di ke yo dous. E yo fè, gen fanm yo fè vini vit. Epi, m ap di yo ke ou pa bezwen kòmsi al nan pase bagay pou fè peni yo vin long, kòmsi pou yo fè fanm vini. Sa k peni an? Kisa k rele peni an? Zozo yo, pou yo fè zozo yo long, pou yo fè moun plezi, sa vle di nenpòt jan yo ye yo bon. E pou m fè yo konnen tou ke gen moun ki renmen jan yo ye a. Ok, bon bagay. Nèg ti zozo yo kontan la, gade yo anba la, yo kontan, y ap selebre la. Yo resi jwenn yon moun bò isit k vin pale pou yo. Gade, gade, yo fin wè mò. Ki pozisyon prefere w? Backshot. Poukisa? Ki tip de moun ou ye nan backshot? Hein? Ki tip de moun ou ye nan backshot? Èske w se moun ki just bay backshot la nòmal, ou bese do w nèt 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 nèt, oubyen ou fè ti gouye? Ki tip de moun ou ye nan backshot? M ap bay backshot la anba mizè. Sa k pase ou gen matris ba? Yeah. Oh, zafè w renmen ti zozo konsa? Èske w se yon fanm ki nasty? Èske w ap dakò yon gason ba w kalòt, krache nan figi w, oubyen krache nan bouch ou, foure dwèt nan bouch ou? Kisa w p ap dakò nan tout sa m di w la? M p ap dakò pou l ap krache nan figi m. E pa, ok, e pa krache nan figi. Krache nan bouch ou alò, sorry. Non, m p ap dakò pou l ap krache nan bouch mwen, pou l ap ban m gwo tap bay, nan. Ou plis renmen ti bagay tankou ti chanm nan, yo met ti limyè wouj, ti petal, yo mare zye w, vide ti bagay sou kò w, ti bagay sa w renmen. Ok, ou renmen ti bagay du genre? Ti bagay zuzu? Ok, èske w ka di m ki pi bèl eksperyans seksyèl ou fè, ou p ap janm bliye? Kyèt. L ap reflechi la, ou pa konn konbyen plimen k pase nan lespri l la non. Manman. Oh, e pa vre, e pa anpil. Ah, eskize. Pi bèl eksperyans. Non, men. Non, m panse w ap reponn pou mwen, wi. Pi bèl eksperyans li fè, li fè krèy. Kyèt marenn ou, kyèt chè. Non, pi bèl eksperyans mwen, m te fè bagay nan yon jacuzzi a 3 zè di maten pou 3 zè, a 3 zè di maten pou 4 è. Li te fè l avè m. Oh, ok. Gran sè m wi, bon kenbe m. Oh, ok. Yeah. Zanmi, ti fanmi an bèl wi. Yon ti fanmi, gen anpil lespwa la, eh. Gen anpil lespwa, eh. Eh, ti J. Talè w pral wè yo record yo. Yo mèt record. Li pa, pou jiska prezan la, li pa di. Pou jiska prezan, li pa di anyen la. Li pa di anyen ki mal la, pou jiska prezan. Ok, ki 3 bagay ou konn tande moun ap fè nan plimen ou p ap fè l ou menm? Ann retire sa w sot di yo, tankou kalòt byen fò yo epi krache nan bouch lan. Ann retire sa yo. M p ap dakò pou moun nan fè bagay avè m pou l ap foure dwèt li nan twou dèyè m. Dan krab. Yeah. Epi, sèks kanpe, m pa renmen l. Oh! Ou pa renmen lè w ap wose ti pye w, ti bagay, w ap, oh shit! Non. M pa renmen l. Epi, Sèks anal. Ban m di w, bon, talè. M pa ka konprann poukisa e li k ap reponn kesyon pou ou. Paske chak tan kole w gade l, sa sa vle di? Non, on bagay m ta pral di, m fè l, m ap fè l sonje kisa e li k fè m sonje mo a. E sèks anal m ap chèche di wi. M bliye l. Ok. E èske w ap dakò yon gason fè zon an pou ou? Non. Ou p ap dakò sa? Ou si? Non. M si. Yo poko janm fè zon an pou ou? Non, yo poko fè l. M pa konn si pou m kwè ti pitit la ou pa non. Ou si ou poko fè? M pa fè l, m pa fè l. Yo poko janm fè sa pou ou? Ok. Pou ou yon ti bèf ideyal, kisa l ye? Ak sa l sipoze fèt, kisa l ta sipoze gen ladan l? Avèk Nestlé, mant, glas. Tout yon sèl kou? An men son ji blende? M pa ko konprann. Non. On smoothie? Ok. Non. Mant avèk glas. Oh, ok. Tou lè de. Ou renmen lè yo anestezi krèk la? Ya, y ap anestezi l. Oubyen Nestlé. Oubyen avèk yon chokola. Ou konn yon chokola ki rele Nutella? Ya, oubyen avèk Nutella. Background nan, background nan.